Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Pou ou menm ki nouvo sou chanèl la, non pa m se Rose Madafens. Mèsi avèk tout nouvo abòne m yo, mèsi avèk ou menm ki toujou konekte ansanm avèk mwen. Mwen renmen nou anpil, mèsi pou like yo, kòmantè yo, paske kòmantè yo se kòmantè ki pozitif, so mwen renmen nou anpil pou tout sa yo, paske san nou, chanèl la pa tap ka avanse konsa, mwen di nou mèsi. Ya, videyo jodi an mes amours, kòm nou ka wè tit lan, se 4 bagay ki ka koz yon fi twonpe yon gason. 4 bagay sa yo mwen pral diskite ansanm avèk nou epi tou nap ban nou nap ban mwen ide pa nou tou. Nap retounen apre poz la. Ok, jan m di nou an, nou retounen apre poz lan. 4 bagay ki ka koz yon fi twonpe yon gason. So, ka gen plizyè bagay. Mwen pa vle ap pale yon bagay san sans, yon bagay ki pa tèlman nou pa santi sa m ap pale an, li gen anpil verite ladan l. Se poutèt sa mwen chwazi 4 bagay pou m pale de yo ki ka koz yon fi twonpe mari li oubyen yon fi twonpe mennaj li. Premye bagay ki ka koz yon fi twonpe mari li, se solitid. Solitid lan se yon pi gwo bagay, se yon pi gwo danje tou nan yon relasyon ke nou te kòmanse byen epi tou pou moun nan vin santi ke li nan solitid. Ok, solitid lan se yon bagay ki pi repete aprè lè pa egzanp mwen te ka ansanm avèk yon moun, nou te konn ap byen viv, aprè li vin mete m nan solitid. Se yon sitiyasyon, solitid lan se yon sitiyasyon ke mwen konnen ke m renmen epi tou mwen pa renmen vrèman vre. Moun nan pa ban m atansyon, li pa ban m, li pa trete m jan ke l te konn trete m nan. So, sa vin koz ke m pa santi m ap viv. M pa jwenn vrèman tretman pou m te jwenn nan relasyon an. M pa jwenn bon rega yo, m pa jwenn atansyon, m pa jwenn afeksyon, moun nan trete m jan l vle. Li di m nenpòt pawòl li vle, sa vle di ke la si m nan sitiyasyon sa, koz kounye a m pral nan moman de reflechi, gade kòman relasyon an t ap byen mache epi tou moun nan vin chanje yon sèl fason, epi tou m santi m ap mal viv, lè pou m antre lakay mwen, m ap panse bon kòm ki tretman m pral jwenn paske relasyon an kòmanse ap baze sou ralanti, pa gen menm afeksyon yo, menm tan yo, menm kominikasyon yo, pa gen tout bagay sa yo. Kounye a mwen menm m ap di, but se nan menm moman an tou, si m jwenn yon moun ap pale ansanm avèk mwen, pa egzanp m ka sòti, epi tou m jwenn yon gason ki ap koze ansanm avè m, epi tou mwen gentan di kèt men, ou kwè m pa ta reponn misye paske mwen pa jwenn yon vrèman tretman nan men mari m oubyen nan men mennaj mwen, but m santi m ta reponn misye, epi tou m di m ap reflechi. Mwen rantre lakay mwen epi tou mwen jwenn menm tretman yo, pa gen okenn chanjman, misye pa janm fè okenn chanjman nan li menm epi tou mwen menm sa vin koz tou mwen pè l, mwen vin pa ka degaje santiman m, mwen vin pa ka esplike l poukisa l ap trete m konsa. Lè m rive swa mwen chita oubyen mwen kouche epi tou m ap reflechi. Se nan menm moman an depi m antre m pa wè anyen ki chanje, menm moun ki t ap pale ansanm avèk mwen m oblije reponn li. Pafwa gason toujou di konsa, se pa bon, fi a se bouzen, fi a se sesi, non. Men si fi a bouzen nan yon sans pa respè figi nou, se nou menm ki lakoz. Men pa kont si ke nou bay fi a tout atansyon sa yo li twonpe nou sa se yon lòt bagay. Sa vle di ke fi sa li pat fèt pou ou ki fè li ale, li eseye twonpe w. Men kanmenm ap gen yon rezon ki koz li twonpe w. Paske yon moun pap twonpe w san pa gen yon rezon. M pa ka fin renmen ansanm avèk ou epi tou pou m ret konsa m twonpe w san pa gen yon bagay ki mal pase. Ditou ou pa, li p ap bon konsa. Paske ap gen yon rezon, pa gen yon bagay ki kòmanse, ki pa gen yon rezon ki mal pase, ki koz bagay sa pase. Men nou menm gason, nou reflechi, nou di non, se bon, li pa bon, li jwenn sesi, men kanmenm ap gen yon bagay ki manke. Men sa koz moun nan ka pè, li ka di konsa, kè si m di misye m mal alèz, misye pral tèlman aji yon lòt fason ansanm avèk mwen, mwen vin pè, m pa ka di. So m te ka kanpe, mwen di, ah, cheri, nou p ap kontinye. Men, m oblije fè yon lòt aksyon. Dezyèm bagay ki ka koz yon fi twonpe yon gason, se neglijans. Neglijans lan, kòman li ye? Tout sa ke ou te konn bay fi an, ou pa ba li. Ou bliye dat fèt li. Ou te konn achte yon bagay pou li lè w sot nan lari an, ou pa pote l ankò. Sa vle di tout ti bagay, ti fèt Sen Valanten, e tout ti jou pwogram, ti jou fèt yo, wikenn yo, nou te konn byen ranpli devwa nou. Nou te konn pote ti kado bay moun nan, dat fèt li nou toujou achte yon ti bagay ba li, Sen Valanten nou toujou pote yon ti bagay pou li. So kounya la relasyon an kòmanse tèlman ap vaye pou nou, nou vin bliye tout sa yo, nou vin pa fè yo ankò pou fi a. Kounya m pral di kèt men apa jodi fèt mwen, mennaj mwen pa menm pote anyen pou mwen epi tou lontan lè nou te fenk renmen li te konn pote li te konn pote ti flè, ti chokola, men jodi an 14 fevriye epi tou menm ou rele l pa rele m menm, sa vle di ke bon. Li kòmanse relasyon kòmanse ap baze pou l ale mwen menm ki wè sa p ap bon pou mwen m ap panse m di tout sa yo ki pral koz ke mwen twonpe ou paske mwen p ap alèz vrèman vre. Mezanmi lè nou renmen ansanm avèk yon moun menm ke nou gen ti pwoblèm so toujou fè bagay yo jan yo te dwe ye but m ka konnen li ap difisil Paske gason an pral di non, fi a pa ka fè l yon bagay epi tou pou l toujou aplike menm prensip yo, non. E pou otan, si w te fè yo, fache an oubyen pa t ap dire nenpòt mwa, 15 jou, li pa t ap janm dire konsa. Ou ka toujou bay fi an pinisyon si ke li fè yon bagay. Men ti neglijans jou fèt li, 14 fevriye, pou nou pote neglijans sou sa tou? Non, li pa fè sans. So, pou nou fi yo pa twonpe nou, eseye aplike 4 ti bagay sa yo m pral di an. E si ke ou wè fi sa ta rive twonpe w, met kwè m, fi sa pa t pou ou. Li pa t pou ou. Paske pa gen yon fi k ap jwenn tout bon bagay yo epi tou pou l twonpe w. Jamè. Sof ke moun sa te ka ou gen pwoblèm mantal. Ok. Twazyèm bagay ki ka koz yon fi twonpe yon gason se vyolans. Vyolans lan kòman li ye? Nenpòt ti bagay ou prè pou tape moun nan, ou prè pou ba l kou. Si se mwen menm ki nan relasyon sa, jan de relasyon sa yo, m ap ale. Mwen p ap ka rete paske m pa gen dwa de pale, m pa gen dwa pou m jistifye tèt mwen, m pa gen dwa pou m defann tèt mwen, paske ou menm ou vle pou m mache sou lòd lan, e nenpòt tout sa ke ou di m, m sipoze asepte. Ou ban m yon kalòt, ou di wi, ou gen dwa pou ban m yon kalòt. Lè m di w non, li pa fè sans, ou pa gen dwa pou w ap aji konsa, braw, ou ban m yon dezyèm, li pa bon. An nou eseye amelyore, lè nou renmen ansanm avèk yon moun, moun nan pa timoun, li pa bebe, li gen dwa de pou l defann tèt li, li gen dwa pou l pale. Paske m pa ka nan yon relasyon pou m pa ka pale. Fòk mwen pale, m pa ka nan yon relasyon pou moun nan chita l ap fè vyolans sou mwen, l ap ban m kou, m sipoze asepte ansanm avèk li, non, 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 non. Vyolans lan pa bon, pa bay moun nan kou. So, si ke ou wè relasyon, like, ou pale ansanm avèk moun nan de twa fwa, li pa ka eseye konprann ou. Si ke ou ka pran ti tan pou ou kite moun sa, so kite. Men pa pran moun nan pou ap leve men sou li. Leve men sou yon moun li pa dous. Ou ka imajine w pandan w ap mache epi tou frape epi ou wè kòman ki doulè li ye. Avèk ou menm ki pran men ou pran kout bra w ap bilonnen moun sa avèk yon kou. Non, li pa fè sans. Fòk nou eseye amelyore sa. Si w pa kapab ansanm avèk moun nan, what, kite l. Kite l fè wout li. Kou pa dous lè nou pran moun nan, nou leve men sou li, mezanmi, li pa bon konsa lè nou chita n ap bay moun nan kou. E moun sa pandan n ap ba l kou, nou pa vle l pale, n ap bouche bouch li, n ap ba l bon sabò. Demen maten, epi tou gade wè bò figi fi sa benyen ansanm avèk san, epi tou menm ou kanpe seryeman pou w ap di, pou w ap gade l. Demen si Dye vle kòman w pral santi? Sa yo ap koz solitid, neglijans, vyolans sa yo pa bon pou nou lè yon moun nan yon relasyon pou l ap viv yo non. E si fi sa jwenn w ap ba l kou mezanmi si fi sa ta leve yon bon maten li kite w l al jwenn yon lòt nèg w ap fache? Di m si w ap fache. Non ou pa gen dwa fache paske ou pa trete l byen, ou pa ba l atansyon, ou pa ba l dwa de pale, li pa ka defann tèt li, se ou menm ki ya. Nèg la la si ke li wè yon papiyon pase la rapid, li di cheri ou pa wè papiyon pase an? M ta di non m pa wè l non cheri. Kòman fè w pa wè l la ou pa ou pou wè l? Sa vle di ke obligasyon fòk ou wè l. Non. Ou pa ka di non ou pa wè papiyon an. Wi, fòk ou di wi ou wè l menm ke ou pa wè l. E menm ke ou ta di wi ou wè l, e fòk ou al ba l yon esplikasyon kòman w te wè l, èske l te sesi, èske la. Non. Ou pa ka nan yon relasyon pou se moun nan se li menm sèlman ki ka defann tèt li, ou menm ou pa ka defann tèt ou. Jan de relasyon sa yo, moun nan ap ka toujou twonpe nou, mesye. L ap ka toujou twonpe nou paske si moun nan ap viv move moman sa yo, l ap twonpe w. Pa gen moun ki renmen lanfè. Pa gen yon moun ki pa ta renmen pou l wè l ap souri chak jou. Katriyèm bagay ki ka koz yon fi twonpe mari l oubyen mennaj li, mank de kominikasyon. Si m nan yon relasyon, lè ke ou antre, ou pa menm salye m, oubyen ou ka di, e, sa k gen la? Lè nou kouche, m ap di, a cheri, apa w pase, ou pa menm salye m, se pa konsa w te konn ye. Kòman fè konsa? E, non, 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 sa vle di ke w bougonnen. Kominikasyon an, se poutèt sa mwen toujou di l nan tout videyo, kominikasyon se kle nan yon relasyon. Si ke w pa fè kominikasyon pou konnen kisa fi ap travèse, pou konnen kisa gason ap travèse, ou p ap konn anyen. Si ke m di cheri, m pa santi m ka viv jan nan relasyon sa yo, men fòk mwen gen yon espas pou m degaje kominikasyon sa a. Fòk mwen jwenn yon espas pou m di men sa ke mwen pa santi ki byen. Men si ke m pa jwenn li, ou pa ban m aksè pou m degaje l, men kòman relasyon sa mache? Okòmansman, nou te konn pale, kòman fanmi ye, kòman w ye cheri, èske ou anfòm, tout bagay sa yo. Men kan n ap prale 2 zan, 3 zan renmen, pa gen bagay sa yo. Ou gentan twò abitye ansanm avèk mwen. Ou gentan pa wè m merite w ankò. Ou te gentan wè se yon lòt fi. Ya! Paske nou gentan gen twòp abitid, ou pa ban m valè ankò, pa gen tan a pèdi, si ke li ta pran cheri, ann fon ti pale. Non, non, sa se yon tan ke ou pral pèdi ansanm avèk moun ou met nan tèt ou. Ou met nan tèt ou se yon tan w ap al pèdi, poukisa w pral pale ansanm avèk li? Men, depi avan, nou te konn pale tout ti detay, bay ti blag, bay ti istwa, kòman lekòl ou te ye, kisa w te konn fè lekòl, kisa w te konn, but on pakèt bagay. Ok mes amours, m panse videyo sa p ap long, paske mwen vin pote 4 ti bagay pou nou sèlman, men pa kont gen plizyè bagay. Men m vle bay pwen ki pi enpòtan yo, pwen ki ap gen plis sans yo, se sa ki fè mwen pale de 4 bagay ki ka koz yon fi twonpe mari l. E trè byento m ap vin ansanm avèk yon lòt videyo ki poukisa yon gason twonpe yon fi. Paske nou menm medam yo nou gen defo tou. Menm jan mesye yo pote anpil neglijans sou nou, se menm jan tou nou menm nou pote anpil neglijans sou mari nou, mennaj nou. Trè byento m ap vin avèk videyo gason yo, paske nou menm medam yo nou pote anpil neglijans sou mari nou tou, sou mennaj nou, paske se pa nou sèl gason yo maltrete. Men nou menm tou gen de neglijans nou pote sou mari nou, mennaj nou. Paske se bagay lan se de bò li ye. Fi an fè, gason an fè. Men, pa kont si nou mete tèt ansanm, nou fè sa yo, ap vin gen mwens. Ap vin gen mwens relasyon ki kraze. Paske nou aplike, gen kèk bagay nou aplike, sa vin koz tou relasyon ap toujou baze, n ap toujou djanm, nenpòt ti erè ke nou fè, epi tou nou korije sa, ap gen mwens, paske al fè esperyans avèk yon lòt moun, se yon lòt bagay ke ou retounen al viv ankò. Avèk yon moun ke ou te gentan konnen, li gen ti defo, li gen kalite, so nou met tèt ansanm, nou eseye aranje sa, epi tou, se tou, yeah. Ok mes amours, se tout ti bagay sa yo m te pote pou nou, 4, yeah, 4 bagay m pote pou nou. Se solitid, neglijans, vyolans, kominikasyon. M espere ke nou renmen ti videyo sa. Avan fi ke ou fin gade videyo sa, bay yon like, abòne pou pa rate videyo m yo, paske mwen renmen lè nou abòne. Lè nou abòne, li enpòtan, paske imedyatman ke m lage videyo an, YouTube ap tou voye lakay ou. Ok? Kite kòmantè pa ou pou di m èske 4 ti bagay sa yo m di yo, si yo pa verite. Bay opinyon pa ou anba videyo a, di m kisa w panse e kisa ke ki plis nan videyo a, paske gen bagay tou m ka pa di, petèt tou nou menm nou ka fè m konnen yo, ok. Mwen renmen nou anpil mes amours, n a rewè ankò nan yon lòt videyo.